sa kot manzè ye la. Oh, se la w rete? Oh oh, cheri, antre non. Manman! Madanm mwen non. Madanm ou? Bon, alò genlè tèt fè mal epi se mwen rele. Yo te di w m doktè? Annik wè w la tèt fè mal pa ale. Ou pa t konn se ou ki te konprime a? M pa janm kite, m pa t konnen non. Sa konprime sa m pa bezwen dlo pou m bwè. M kontan wè. Sa k genyen menm? Paske w bèl konsa cheri, cheri. W ap pete je m wi menm. Ki moun ou t ap di sa a? Oh, bon madanm mwen bèl menm. Bon chalè l fè? Bon, di m byen. Paske mwen m pa vin ranse la cheri. Di m kilè n ap marye? Marye tou? Oh! Bon mwen yè swa la m gentan ap imajine kilè m avè w ap marye, kilè n ap fè 3 bèl timoun pou nou. 3 bèl timoun. 2 tifi, yon ti gason. Men gason pou premye pou l veye sou pi piti yo, pou lòt gason pa vin ranse avè l. Gen lè w toujou alafè, ou toujou gen tèt fè mal. Bon sa sa k rive menm? Ou kwè w konn bò isi a? Ya m konn lè w isit la, ou menm pa konn si e lè w te rete. Enben jodi a w konnen w vin kay mari w chak jou. Kay mari m? Cheri di m, èske se yon bag pou m achte pou ou pou santi w madanm mwen oubyen di m, yon machin pou m achte? Yon kay? Mwen m gen bag? Ah bag sa yo pa fo sa m pral achte la. Kwè m si w vle. Fanm nan ap fèt an nò e an dyaman. Oh la, m konnen w pale anpil wi, men mwen wi. So, so m pap ba w manti men. M konn anvi w anpil chouchou. Se ki? Se mwen Vanessa wi. Antre non cheri. M ap mache vit dèyè w ya m pa gen tan jwenn ou. M te tèlman an kòlè se fè m pa jwenn ou nan kay. M konn sa wi sista m. Bon, èske sa m tande a, èske se vre? Vanessa, vrèman vre mwen ansent, m al nou t al ka doktè a pandan nou t al fè yon ti mache, m vin vomi, m t al vin al ka doktè a, yo di m depi mwen ansent. Men m pa sòti avèk lòt moun. M pa konn si pitit lan pa pote m pou kiyès men m pa rekonèt okenn lòt moun. Okontrè lè m al travay m pase, m sot travay m konn pase la apresa m vin lakay mwen. Misye vin ap plede di m yon pakèt bagay e kèk gwo bagay ki te rive m tou dènyèman an vrèman vre m pa sonje anyen. E m di si vin nenpòt lè m sonje, nenpòt sa m ta sonje m ap mete l alèz m ap ba l tout verite. Li stil toujou ap nwi m toujou. M twouve bagay sa dwòl. Mwen menm m twouve l dwòl tou Vanessa. Paske m kwè nan ou, m pa kwè w ap fè stil nan bagay konsa. M pa t janm fè yon bagay konsa, m pa sot nan stil moun sa yo. Ou konn manman m, ou konn papa m. E papa m, Steven pale a papa m trè byen. Li konn jan de moun, kijan papa m te leve m. M pa yon stil de moun lari pou Steven ap fè m wont konsa. M ap pale avè l, li ka di w e konplo m fè, e konplo m fè mwen menm avè w, bagay sa yo. Sista, sa w panse si w wè m ta vle pale avèk Ronald? Yeah baby, m anvi w, m anvi touche w, manyen w, m anvi w ap rele m papi. M ap rele w papi tou. Oh yeah! Bagay sa lè w pran l e pa pou rele ya papi, ya papi. Kòm se Domeng nou ye, dale duro, dale duro. Dale duro, ou se ou ta vle fè m di dale duro? Ah chérie, tande, ki gason ki ta gen w nan ou menm jan w ye a nan men l pou l pa ta, èske w konprann sa m di w? M pa konprann sa w ap di la. Redi m ankò. Cheri, m anvi fòt avè w chouchou. M anvi fè w rele m tout non. Ou konprann sa m di w la, m anvi fri òtdòg mwen nan lwil ou men. So, m anvi plante pye bwa m nan tè w cheri. Hein? M anvi abite nan kay ou. Ou konprann mwen cheri, e pa fòt mwen baby. Nan kisa m pran la? So ou rele m pou di m tout bagay sa? Ou serye? Non, son fason pou m di m renmen w cheri. M renmen w, m anvi. Ou genlè pa tande sa w di m nan. Ou anvi abite nan kay mwen? Yeah baby. Men ou pa renmen m. Ah? Kòman m pa renmen w lan cheri? An? On nèg ki pa renmen w fanm li t ap vin di tout bagay sa yo la? Si m pa t renmen w cheri, plen bouzen nan lari a, si e plimen m te bezwen plimen w, ou ta mande m peye kòb mwen, m pran bouzen m vini la, m ap viv pou kont mwen. Si w wè e ou m chwazi w, se ou m vle baby. Se ou m vle. M pa anvi goute nan lòt manje ankò ke manje w fè a. Manje pa w la te mèt sale, li sikre, l 100 sèl, 100 magi m ap manje l konsa. Ah cheri, depi e manje w li ye l pa ka pa gou. Ou menm nan kaka wi. Ah, men cheri, m ap pèdi tan non. Antre cheri. Anndan la m rete. Ou fè m gen pwoblèm avè w non Ronald. M pa vle m. Pou w ka wè pi byen toujou cheri men. Wè plim ou nan men. Kote sa? Lè m ba w grenn nan, sa e echantiyon an chouchou. On sèl grenn nan gen? Oh, sa se echantiyon cheri, bwat lan anndan menn. Ronald, pa jwe a bagay serye non. Cheri m di w bwat lan anndan. Piga lè w rive anndan, lè m rive sou mwatye nan bwat lan w ap rele anmwe di. Pito mwen k rele anmwe ke on sèl ti grenn bagay sa. Cheri kenbe afè w nan men. M pa kenbe on sèl ti bagay sa. Men bwat lan anndan. Cheri ban m sove vre. Ki kote di ou pa t sou sa? M sou sa kounya. Ayayay! Men cheri, pa gen jwèt nan bagay sa yo la non. Ronald e menm moun ye avèk Steven, li pa tap janm di w sak pase a. Paske mwen menm tout lè m leve an se lakay li m jwenn li epi li rele Steven vin chèche m. Fò m fè yon plan kanmenm, fò Ronald pale paske si se a Ronald ou chonje, si sèlman sa ou chonje, fò m fè yon plan pou m wè si m ka bat vant Ronald. Sa w panse? M pral fè yon ti pale avè l, m pa konnen, pou m wè si l a pale. Ou panse Ronald pral di w yon bagay vre? Jan Ronald grenn sik sa, ou panse Ronald pral di w yon bagay? Antouka, pale avè l pou w konnen, eseye poze l kesyon. Men m pa panse Ronald pral di w anyen. Si w wè menm Steven pa vle di m sa Ronald te di l la. Li menm ki pwòp mennaj li. Tamara m ta voye sou do pye l. Tamara. Non, pa gen pwoblèm. Bon, mwen, m prale pèsonèlman. M pral pale avè l pou m mande, m pa konnen. M pral pale avè l pou m wè. Se sèl Ronald ki te ka delivre m anba bagay sa. Si ke li ta di m yon ti bagay tou piti paske sa k ap pase a bò isi a, li pa nòmal, li pa nòmal. Li pale anpil, pil jouman, w ap kriye. Antouka sista m pa ret tann ou. M te kontan wè w madanm ou te vin kote m nan pase m pa t jwenn ou. Wi m santi m raz la. M pa p rete m pral eseye pale avè l m wè si l a di m yon bagay ok. Kote w a ban m repons wa vin kote m. Ebyen ok dakò. M pa pral pale de misye devan. Men kanmenm fò w vin nan kay la ou konnen. Mwen menm malgre. Ou wè toutan m pa jwenn sa m ap chèche a, m konn kisa k te rive men m pa sonje anyen, m pa pral kot Steven nan ankò. Fò w vini sista, Paske m te pale a Steven deja. Kay la ap manke w. M konn sa cheri, men toutan m pa jwenn tout verite pou m ta sonje tout sa k te pase men pou m pa ta vin Steven m p ap tounen toujou ankò. Ebyen ok m ale wi sista. M ale m ale. Ok cheri, m kite pa w. Sispann kriye, pa kriye, pa kite strès aji sou ou ok. M ap fè sa cheri, m pral benyen nan tou. M wè si m te ka fè yon ti dòmi. Ebyen ok dakò m ale wi. Dakò cheri. Annik pouse pòt mwen pa bliye. Ok. Dakò bebe. M ta byen kontan lè kot Ronald pou Ronald ba l tout verite. Men m pa konn jiskaprezan m pa kwè Ronald pral di l anyen toujou. Alo. Kote w ye la? Mwen nan riyèl anfas legliz la. Depi w pa rete w ap wè m. M ap tann ou. Ki sa l pa ka jwenn nan sa mezanmi? Bagay byen fasil wi. Gen moun ki pa t sou sa. Wi. Ala, men talè, ou t ap tou anemi m anndan. Lè m sou dezyèm nan, ou di m ou vle tou. Ou anvi fè kòm pa gen moun k ap gade w la. Moun w ap fè mwen la? Ah, madanm mwen, m ap fè moun pou madanm mwen. Madanm mwen. Bon, kounye a lè w fin fè l, w pral kay Vanessa? Kòman kay Vanessa? On kesyon m jis poze. M pral lakay mwen? Wa ban m pale m de Vanessa. Sa pou vle di de, sa w vle m di w de Vanessa? Ou konnen Vanessa e tankou e ti sè m ye, si l gon bagay mal l ap fè, w ka di m. Ou serye? Ou kwè w te di m Vanessa pa gen mennaj? Sa l ye? Poukisa w pale de Vanessa konsa? Non, jis on sijè m pran ansanm avè w. So, m pran sa konsa menm, men pa anyen serye. M t ap pase bon moman. E Vanessa t se bò. M pa konprann ou. Ah, cheri, ou konn pwoblèm mwen gen ansanm avè w, ou toujou ap. Ou menm pou m ta di èske w konn pwoblèm mwen gen ansanm avè w? Ki pwoblèm? Ou pa. Poukisa tout kesyon sa yo sou Vanessa? E jounalis yo di mwen ye? Ah, kòmsi m pa ka poze w kesyon kounye a ankò? Non men si e paske sa n sot fè a la ou santi w twò anlè, Ou menm ta di w santi w twò anlè lè. Chèf men bon, dat m ap mache la menm, manzè di m konsa, anfas legliz la menm. Lè m anfas legliz la, m pa wè manzè. Ban m eseye desann pi ba m wè sa ap wè manzè menm. Bonswa Tamara. Wi m anfòm wi Tamara. Bon m vrèman etone Tamara m sezi m wè w rele m la ou di m ou kote w la. Bon w te ban m nimewo a rapid wi. Non m te ba w nimewo a m pa t atann ke w t ap rele m rapid konsa Tamara pou m vin kote w. E poukisa w te ban m nimewo a? Ah jis m potko reflechi jisteman m te ba w nimewo wi kounye m vin kote w la men m di m sot ap di w. Kounye a w reflechi, ou konnen ke mwen renmen w. Mwen renmen w anpil, pou w te ban m nimewo la epi tou ap di m sa ke w poko reflechi de bagay sa. Epi tou si m t avè w, mwen renmen avè w sanble. Epi tou si m t avè w, ou t ap pi bo ti gason. Sa m ye la? Ou t ap pi bo ti gason. Ou serye Tamara? Èske w serye nan sa w ap di yo? Kòman fè m pa serye la? Epi tou pou m rele w pou m fè w vin jis la, pou m pa serye? Jis mwen. Pa fè m bagay konsa. Lè w bezwen yon moun pou al pale devan nan sa w ap detekte yon jounalis m pa jounalis. Sa vle di e joure w joure m la menm? Si w te vle, pran m jan w vle. Gade yon zè frekan. Ou menm ki frekan. Ou tale mèd. Ou gen lè panse ti bagay ou sot fè ansanm avè m nan la se yon afè. Kòman gason soumoun konsa? M pa ka gade yon nèg. Mawozo sa frekan pase sa m pa konn rele m ankò tande. Ou klere. Menm wi mawozo. Wap fè grimas. Kaka. Mèt fout ale. Bon van. Lè blòdè fin manje ap pale kaka. Vin enstale w la, ou panse m ta pral mande w maryaj? Se w la vin di m al lakay mwen. Alò kaka mesye, men kisa m pran la? Sa fini. Talè. Poukisa l poze m kesyon de Vanessa konsa? M pa konprann la, sa m wè sa l di la. Vanessa, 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 Vanessa. Sa k nan tèt li pou Vanessa? Lè kaka. M ap panse m fache wi. Gade mawozo, mawozo p ap fini non. Sa m te fin, sa m te bezwen m pran l fini, m te bezwen atache avè l, sa l te posib. What the fuck m te zanmi Vanessa? M renmen w sanble, m renmen w. Tama m pap ba w manti, mwen renmen Vanessa, mwen renmen Vanessa anpil men pou m ta trayi Vanessa ou konnen sa t ap mal anpil, m pa gen entansyon sa pou m fè sa. M pa gen entansyon sa nan tèt mwen ok. Men sa pou m fè mwen menm? Ah m pa konnen sa. M renmen w, fè sa w fè a. Ah Tama ou mèt trankil, relax, m di w trankil. Se pou sa sèlman w te rele m pa vre? Wi, pou sa m rele w. Anben ok m ale. Kòman ke w ale a? Kòman ke w ale a? An m di wi. Ou serye, e pa l ale? Ou di nèg la w renmen l, li vire do l l ale. W ap fè kapris, e nèg mwen w ap ye, Vanessa pa ka gen nèg sa, e pou mwen w ye, kapris w ap fè, kanmenm ponpon.